mesye yo. Tcham, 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 tcham. Une fois encore, téléspectateurs Sans Limite TV Show, m ap di nou mèsi dèske nou branche avèk mwen. E kòm mwen te pwomèt nou ke m t ap toujou vini avèk des envités ki pou vin trete des sujets très importants pou nou. Jodi a, mwen gen yon moun trè espesyal, yon envite espesyal, ki se yon antreprenè, li tou yon pwofesyonèl, e se yon moun ke tout kominote a renmen anpil, yo apresye l paske se yon gran dansè. Evens, bonjou. Bonjou Venette, mèsi paske w envite m, se yon plezi pou mwen. Jodi a, se yon plezi pou nou genyen avèk ou. Paske nou ta renmen pou ta kapab pale avèk telespektatè San Limit, pou di yo egzakteman. Paske ane dènyè, te gen yon pandemi an 2020 an, li te frape tout moun. Sitou, ann di ke nan gwo parapli ki genyen dans, sinema, film, transpòtasyon, otèl, tout bagay sa yo te vin kraze, yo te vin brize. Kijan w te fè? Kijan bagay yo te ye pou ou? Èske w kapab fè nou konnen egzakteman kisa k te pase, kijan w te ajiste w a kesyon de pandemi sa a? Petèt se yon bèl kesyon. Mèsi pou kesyon an. Mwen panse ke pandemi sa a li pa t fasil, li te vrèman, vrèman difisil paske se pa pou di se yon bagay kòmsi pyès antreprenè te panse li te ka rive. Ou pa t panse yon bagay konsa t ap rive epi yon sèl kou, ou gen yon pandemi ki vini konsa la epi espesyalman nou menm antanke dansè, jan w di ki nan entertainment lan, ou pa kapab, ou pa ka anseye e ou ka konprann ke li frape nou pi di paske se dans nou fè, se partner in dance, kote ke w ap danse ansanm avèk yon moun, fòk nou prè yonn lòt, kote ke avèk distans ke w sipoze aplike an, vin rann ke ou pa kapab danse avèk moun sa, e se yon pandemi kote anpil moun ap mouri, kounye a tout moun yonn pè lòt, li te vrèman, li pa t fasil, li te vrèman, vrèman difisil, e jiska prezan la m panse ke li toujou difisil toujou, pandan se tan ke nou ap aranje nou pou nou wè kòman ke nou ka ajiste, paske nou menm antanke dansè, se sèl sa ke nou fè pou n viv, se danse nou danse, se montre nou montre moun danse, e ou pral wè kounye a ke ou pa kapab aplike metye pa w la, gon bagay ke w fè tout vi w w ap fè ke w pa ka vrèman aplike l, e li pa t fasil pou nou, li te vrèman strese pou nou, mwen menm m p ap ba w manti, anndan kay la m te gen tan pran m fou. Paske tout moun ki konn Evens konnen m se yon moun ki toujou deyò, m ap ti granmoun, mwen nan sant, mwen nan studio, mwen nan klèb, mwen nan ba, mwen toupatou m ap fè kou dans, lè pou vin rive yon sèl kou, ou pa gon chwa ki ret anndan kay ou. So li te vrèman difisil, li pa t fasil. Èske w te panse a yon lòt biznis pandan moman sa a? Pou m onèt avè w, m panse ke yonn nan leson ke m panse anpil moun menm jan avèk mwen ki nan entertainment business, m panse ke pandan pandemic lan fè nou anpil mal, men tou li rann nou kreye anpil, paske ou pa gen chwa, ou oblije kounye a ap chache yon lòt mwayen pou wè kòman ke ou kapab provide, pou kapab jere fanmiy lan. E se anpil m te aprann, monchè m p ap ba w manti, anpil biznis te vin nan tèt mwen. E gen plizyè bagay ke m eseye aprann pandan pandemic lan, pou m wè kòman ke m ka siviv. E yonn nan yo, mwen aprann fè mayo, kote ke nou ka fè mayo, nou prente mayo, ou konprann, nou prente yon bann lòt bagay, e nou te oblije ajiste, m p ap ba w manti. Ou se yon moun ki trè senpatik. Èske w te chache nouvo elèv oubyen kijan ke w te kapab pran kontak avèk ansyen elèv yo, se yon fason pou kapab kenbe ansanm avè yo pou lè yo ta di w ke pandemi an fini, kounye la w kapab rekòmanse jan ke w te ye ane dènyè a? Bon, m panse ke Veve, anpil moun konnen m nan sans sa a, avan lajan, e moun nan toujou pi enpòtan pou mwen. E yonn nan rezon k fè ke nou te oblije pran tan pou n ap tcheke sou elèv yo, e pou n make sure ke tout elèv oke. Men pou m onèt avè w tou, li pa t osi fasil, paske yon pandemi k ap tiye moun agoch adwat konsa, gen dèfwa ou konn pran telefòn nan ou pral rele yon moun, epi kounye a la, ou sou dout, ou pa konnen vrèman vre, èske kout fil sa ou pral fè a, moun ki pral pran telefòn sa, èske se pa e se pa tristès ki pral monte paske ou pèdi yon manm nan fanmiy lan, tou sa. Li pa t osi fasil, men nou te eseye, nou fè tout sa n kapab pou n te kapab ret konekte ansanm avèk elèv yo. Gen anpil lekòl de dans ki kraze. Pa twò lontan la, m ap obsève, mwen wè ke w ap bay leson prive. Èske nou ta kapab di ke jan bagay yo rekòmanse la kounyela, èske Evens prale a full fòs oubyen ki nouvèl estrateji ke w gen kounyela? Well, pou m onèt avè w, lè kowona a kòmanse, m t ap fè tout sa m kapab pou m wè kòman m te ka kenbe estidyo a. Nou konnen ke nan kominote a, m se youn nan moun ki te gen yon estidyo ki te trè gran, e nou te ka pran anviwon 200 moun, se te yon gwo estidyo ke l te ye. Men, pandan n ap kenbe, men ou konnen, pa bliye, nou pa ka fè kou, pa gen anyen k mache, nou pa ka kenbe nwèt lan. Nou te oblije trase yon estrateji kote ke nou redui estidyo a, nou fè l vin vrèman piti pou n kapab sèlman fè, pou n kenbe non an, paske nou potko ka fè kou jiskaprezan. So, lè bagay kòmanse mache, peyi a kòmanse ap ouvri, kounye a la nou kòmanse fè prive, kote ke ou ka wè anpil moun te swaf dans lan, anpil moun t ap soufri, paske aktyèlman la, bon, e m p ap ba w manti, anpil moun ap rele pou yo wè kòman ke yo ka patisipe, e pou yo kapab retounen back nan aktivite ke yo renmen anpil ki se danse. Anpil moun vaksine. Konsa gen moun tou ki poko vaksine. Èske w poze yo de kesyon si yo pran vaksen an deja, èske yo gen posiblite, èske yo gen entansyon pran vaksen an, oubyen si yo p ap pran vaksen an ditou? Kisa ke w panse? Ki jan de konvèsasyon ke w gen avèk elèv ke w gen kounyela yo, sa k ap vini yo, paske kòm ou di, ou bay prive. Bon, premyèman, n ap vrèman voye yon gwo kout chapo pou tout syantifik yo ki fè tout sa yo kapab pou yo kapab vini avèk yon vaksen ki vrèman pou ede nou avèk pandemik sa pou nou kapab pran souf, pou nou kapab, pou lavi ka kontinye. So, alò, konsèy nou pou tout moun se pran vaksen an, pran vaksen an paske pou nou kapab ede kò a, pou nou kapab ede youn lòt tou. Konprann? So, lakay nou, lè w vini, so nou gen de disponibilite ke nou mete an plas pou nou kapab, you know, mete moun nan comfortable, nan plas li pou l santi l alèz. Ann di yon elèv vini kounyela, li pa genyen yon mask, li vle pran klas. Men se konsa tou li gon ti rezistans, li pa vle reyèlman mete mask lan, kisa w ap fè? Èske w ap kontinye ak klas lan oubyen w ap di l fo ke l mete mask, kijan ke w kapab wè sitiyasyon sa a? Bon, mwen m se yon moun ki kwè nan dyalòg. Depi se kote ki gen dyalòg, tout bagay posib. Moun nan te gen dwa vini epi l panse ke l pa t vle met mask lan, men avèk dyalòg, n ap kanmenm abouti avèk yon, you know, yon bagay ki trè bon, kote ke n ap rive nan yon pwen kote ke sa k ap rann tout moun safe lan, se li k ap aplike. Èske w panse ke entertainment pral monte, dizon, ann di yon fason ranpant, sa vle di byen dousman, oubyen d'un coup konsa l pral rete pou l retounen ankò? Paske gen anpil moun, akoz ke yo fè tout tan sa a rete anndan lakay yo, yo pral oblije reyajiste yo pou yo kapab rerantre ankò nan mòd entertainment lan. Sa w panse? Bon, mwen menm m ka pran ka, m ka reponn kesyon sa a pa rapò a kout fil ke m ap jwenn toupatou de elèv mwen yo. Ou ta ka sezi wè sa pou wè kòman elèv yo ap rele, kilè w ap gon social dance, kilè ap gen dis ap gen dat, se yon bagay ou pa t ap kwè sa. Konprann? Sa fè m santi ke, m panse ke bagay yo gen pou yo pran, depi peyi a ouvri, jan pou l ouvri, w ap sezi wè sa, kòman ke tout moun ki te nan aktivite dans yo ap gen pou yo retounen back pa rapò a kout fil ke m jwenn chak jou. Pandan pandemi an, ou te selebre larive de yon pitit fi ki se Miss Abigail. Kijan w te santi w, kijan w te fè? Paske kounyela a, ou nan kay lan, e ann di entertainment pa mache, ou anvi al travay, ou pa kab travay, kijan w te jere sitiyasyon sa a? Bon, pou mwen avè w, pitit fi m nan ki Bondye fè m kado pandan pandemic lan, m panse se te pi bèl kado ke m te ka jwenn nan vi m. Alò, ou konnen, se pa yon sèl mwen genyen, mwen gen plizyè timoun, men se premye fwa nan vi m, m pral pase tout tan sa a avèk pitit mwen. E pandan se tan, l te vrèman tris pandan pandemic lan pou wè ke madanm ou ansent, li pral ap pote yon timoun, li pral fè yon bebe, kote ke moun ap mouri agoch, moun ap mouri adwat, e lè pou l al lopital, de moun pa ka antre, se youn ki pou antre, kòmsi tout sa te, li te vrèman stresan. Men, avèk gras Granmèt lan, bebe vin fèt, e pa gen pwoblèm. Youn nan bagay ki te pi bon pou mwen, jan m di w lan, se paske mwen pase anpil tan avè l, mwen jwi bebe a. So, se te yon bèl eksperyans. Monchè, depi w di m sa, m santi ke reyèlman mwen menm mwen viv moman an. Poukisa? Paske pafwa ou poste de foto nan Facebook, de videyo avèk Miss Abigail, e kòm mwen wè manmzèl se li menm ki princesse de la maison. Donk, pandan ke anpil moun ap mouri, se konsa moun ap pran nesans, ap pote jwa, malgre gen tristès, men antouka, nou siviv pandemi sa. Monchè Evens, mèsi anpil dèske w vini jodi an pou vin fè pati nan Sans Limites TV Show e n ap di telespektatè yo ki t ap asiste w, silvouplè, rele Evens pou nou kapab patisipe nan école de danse lan e lokal lan se 33 Dover Street nan Brockton, Massachusetts. Evens se yon dansè, yon sèl dansè ki kapab vo pou prè de 10 000 moun, paske li konnen sa k rele entertainment lan, paske li nan biznis lan depi lontan. Kisa w gen pou di telespektatè Sans Limites ki la? Bon, Venette, ankò m ap remèsye w. E mèsi paske ou valorize efò nou. E n ap remèsye Granmèt lan, paske san li menm nou pa t ap kapab kanpe pou nou fè sa n ap fè la yo, nou pa t ap ka enspire, se li menm ki ban nou fòs avèk kouraj pou n kapab enspire. Epi n ap remèsye staff Sans Limites TV Show ki m wè gen anpil moun k ap travay ansanm avèk ou la, k ap fè bon travay, moun ki dèyè kamera yo, tou sa. So n ap voye yon gwo remèsiman pou yo, n ap di mèsi paske, you know, akoz de sipò yo te kapab genyen nou la. Epi ou konnen nan tout bagay, ou konnen, lè w se yon mesye marye, ou gen yon, se yon bwa dèyè madanm mwen ki ka rann kòmsi m ta ka di w se w ka wè m fre konsa la, e m kapab vin la, e ou konprann, so, e se gras a li menm paske li jwe yon gwo wòl, ou konprann, e se bwa dèyè bannann nou, si w wè m toujou ret egziste, se paske nou gen yon bon fanmi. E n ap di madanm nou mèsi pou sipò sa a, epi m panse se mèsi a tout espektatè yo ki pral gade e ki pral apresye show sa a. N ap di yo sipòte Sans Limites TV Show, se yon bèl show li ye, bèl moun, bèl show. Avant que nou ale, il faut que m salye Rebecca Valéus ki se epouz madanm Evens Hebreu Joseph. Pa bliye pou nou kapab rele Evens, pou nou kapab fè rezèvasyon pou n ale, pou nou kapab ale al pran ti leson de dans nou. Se yon nimewo m ta sipoze konnen de tèt, afè nimewo Evens lan. Evens, pale a moun yo ki nimewo pou yo rele, pou yo jwenn ou. Nimewo ke yo ka jwenn nou se 8 5 7 5 4 4 0 7 8 1. 8 57 5 44 07 81. Mèsi. Mwen swete ke nou te renmen show sa e sitou tout sa ke envite nou, Evens Hebreu Joseph, te pote pou nou jodi an. Mwen espere wè nou ankò pou yon lòt show ki trè enteresan. Men avan m ale, m ta renmen salye moun ekip mwen yo ki la ansanm avè m. N ap pale w de Crystal Star Beauty, se li menm ki ranje vizaj mwen. An, non sèlman sa, nou genyen Tasha Collections, paske san Tasha, cheve m pa wololoy. Mwen genyen mesye Hervé Pierre Noël, ki se yonn nan dirijan, nan konseye, ki fè m ranje bouch mwen, pwenti bouch mwen, jan ke m sipoze pale. Mezanmi, si m pa gen moun sa yo, pa gen Sans Limites TV Show. Semèn pwochèn, e pa bliye pou nou kapab abone, pou nou kapab share epi like videyo sa. N ap retounen semèn pwochèn avèk yon lòt show ankò. Mèsi, mèsi envite mwen, mèsi a tous. Semèn pwochèn.